kòman nou ye? Guys, jodi a nou vini ansanm avèk yon diferan videyo pou ou menm. So, n ap wè ke mwen nan yon lòt kay, yon lòt diferan kay. N ap wè mwen ansanm avèk yon lòt vizitè. Kòm mwen te gentan ban nou yon vlog deja, nou te gentan wè vizitè sa deja. So, jodi a li vini ansanm avèk anpil, anpil bagay pou nou menm ke nou pral renmen. Kisa w panse l ye? Kisa w panse l ye? Wigs, peruk. Ok mes amours, so avan nou ale pi lwen, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki fèk moute sou chanèl la, e ou menm ki ansanm avèk nou lontan k ap gade chanèl sa, pa bliye, pa bliye toujou pataje l pou YouTube kapab pataje, pataje, pataje videyo nou yo. So guys, m te gentan di nou deja, mwen prale kay kouzin mwen, nou gentan wè vlog, nou gentan wè manje, nou gentan wè tout bagay. So vlog la m konnen l te vrèman enterese nou, nou te pataje l. So se konsa tou, mwen vini ansanm avèk li, ke li pral esplike nou anpil de bagay sou, tankou, sou cheve yo. Sou cheve. So n ap wè men longè cheve l. Nou wè ke li pral ban nou mò esplikasyon kisa l fè ansanm avèk cheve sa yo. Si se vann, si se mete l mete pou moun, tou sa. So li pral ban nou. Epi li gen website tou, l ap voye nou sou website. E li gen anpil de foto e m ap mete nan ekran epi nou pral wè tout sa ke li fè. So, li pral ban nou non l, li pral ban nou tout enfòmasyon de li menm. Hello guys, it's me Sandra, SD Beauty. So, jodi a nou la pou nou prezante ou ke website mwen ki se SD Beauty. www.sandradbeauty.com. Sou website la n ap jwenn anpil perik, tout se cheve natirèl, cheve imen. E nou gen 13 pa 4 lace, nou gen 13 pa 6 e nou gen full lace tou ki se 360. Anplis nou gen cheve pa bundles. Sa vle di si w bezwen yon bout, yon pake cheve, ou kapab jwenn li. Apre sa tou, nou gen paj Instagram nou an ki se Sandra Beauty D. Sandra Beauty D. Sandra, like Sandra Beauty D. L ap ekri nan ekran pou nou. Wi. L ap ekri nan ekran pou nou. And mwen genyen, mwen fè cheve moun tou. Pa egzanp, si w achte cheve a nan men m, mwen mete l pou ou avèk yon ba pri. Like, mwen mete cheve nòmalman a 95 dola. Men lè w achte l nan men m, ou mete l 70 dola. Depi se Rachelle ki voye moun sa, depi l di se Dayiti's family, but se toujou Dayiti's yo guys. So, depi m di nou se kouzin, kòm petèt nou ka, kouzin nan gen dwa gen, gen moun ki gen dwa kouzin epi ki pa gen menm siyati tout sa. Donk se but se Dayiti, Dayiti. Sa vle di depi w di se Dayiti's family ki voye w pou fè tèl bagay, bla bla bla, so ap gen discount kanmenm. Exactement. So paj Instagram nan se Sandra Beauty D. And nou kapab nan paj Instagram nan nou, pou plis foto, nou kapab chèche m sou Instagram Smart Sandou si n pa ta jwenn paj Instagram nan. Smart Sandou se like ou di smart an anglè, Smart and Sandou, S-A-N-D-O-O. Sandou. So, m ka still mete l nan ekran pou yo tou. Exactly. So, nou kapab kontakte m nan nimewo telefòn mwen ki se 561 971 92 79. Y ap tape l nan ekran pou nou. Mwen konte sou nou, m ap tann nou, e mèsi anpil paske nou pral sipòte biznis lan. Ok guys, so nou tande tout sa ke li sot di yo. Jan li di nou an, nou genyen pou nou mete tout sou ekran, n ap tann sipò w, pase sipòte li. M konnen vrèman nou renmen fanmi an anpil, nou renmen Ti Vyèjina, nou renmen Dayiti's Family, se konsa tou, li vini fè yon sèl ansanm avèk fanmi an, paske depi se bon bagay, m ap pote pou nou menm. Ok guys, so cheve yo yo bon cheve, m pa ka kouri pral di nou cheve sa se cheve l, non. Se pa cheve pa l. Li te gentan gen cheve sa anvan li te gentan gen biznis lan. Biznis lan pral nan 1 an, nenpòt plis. Plis ke sa, depi 2018. Plis ke, yeah, ok. Ke li genyen l. So, a vle di nou potko vrèman jwenn ansanm. Nou potko vrèman pre pou nou te jwenn ansanm. Epi pou m te gentan gen cheve sa. So, m pa ka fal fè djòlè pou m di sa se cheve a. So, men cheve li yo. Ok? Bon bagay. Bon, li genlè pi soup pase sa nan tèt mwen. E pa menm genlè non, li pi soup. Ya, pase pa m nan yon ti jan rèd. Ok, mes amours. So, m konnen ou gen kèk lòt bagay toujou ke w ap esplike yo de jan cheve a yo look like. Ok, guys, mwen gen cheve deep wave, tankou cheve ki boukle. Nou konnen gen diferan tip de cheve boukle. Mwen gen deep wave, gen water wave, gen kinky curly. Kinky curly se sa ki gen ti bouk piti piti yo. And deep yo, sa li yon ti jan pi gwo. And diferans ki gen ant water wave avèk deep wave la, se ke water wave la, depi ou mete yon ti dlo ladan, menm jan tout curly, depi ou mete yon ti dlo bagay, but water wave la, ou pa bezwen met lòt pwodui ladan. But pou deep la, ou ka met yon ti conditioner ladan, oubyen yon ti cream, tout bagay sa yo, epi l ap soup vin kanpe nan men w. Pou apre sa, nou gen cheve dwat, sa yo rele straight la. Nou gen cheve dwat. Non, sa pa straight. Sa se body wave. Sa nan tèt mwen se body wave. Nou konn kòman body wave ye, li fèt prèske menm jan ak straight la, men depi ou mete yon ti pli ladan, li vin yon lòt jan. But straight la tou li ka pran pli si ou vle, but body wave la li tou vini avèk yon gwo pli. So, Ok, tankou sa nan tèt mwen, ki sa, sa se deep wave, se sa ki deep wave. Ave li menm ou ka mete, pa mete dlo ladan. Yon ti krèm. Yeah, sa m just mete dlo, aha. Yeah. So pa m nan se deep wave, se yon lace. Dèyè l pa gen lace paske se yon 13 pa 4 li ye. 13 pa 4 la, li kòmanse de bò tèt ou jiska la, e nou ka trase l sou kote tou, ou ka trase l nan mitan. But ou pa ka trase l dèyè, ni ou pa ka fè chou kanpe avè l. Ou ka fè yon ti chou sèlman konsa. Ou gen sa ki 360 lace? Yeah, 360, oh, m gen l anba. Ok. Ok, guys. Sa se yon body wave. Jan m te di talè a, nou ka wè body wave la, li tou vini avèk gwo pli sa ladan. E diferan de cheve dwat la, li pa vini avèk okenn pli. Sa se yon 13 pa 6, men kòman anndan li ye. M ale koze avèk ale? Ale ou ya. Ok. Nou wè l, 13 pa 6, sa vle di ou ka trase sou kote. Se pa bagay plastik non, guys. E nou ka met koulè ladan, koulè nou vle nou ka met ladan yo. So, and yo tou pre-plucked. Yeah. Ou pa gen bann bagay pou fè. Ou sèlman gen pou met yon ti. M pa wè ou gen cheve tankou yo an perik, but yo trese? Non. Yo online? Oh. M pa gen sou website la. Li fini. Oh, ou te gen, li fini. Oh, ok, ok. So, yeah, sa se 13 pa 6. Ki diferan ki gen 13 pa 6 e 13 pa 4. Like, 13 pa 4 la, li pa rive jis dèyè sa konsa. Jan nou wè sa. Li kapab la konsa, jan w wè sa nan tèt mwen an, sa se yon 13 pa 4 konsa li ye. Ok. Yeah, sa se yon body wave. And mwen gen, kisa sa ye? Yeah, m ap montre nou sa ki deep wave. Sa se yon 16 pous, li pa long. But depi yo met dlo ladan, l ap lonje. Depi nou met dlo, se menm jan avèk anndan, se yon 13 pa 6 li ye. Menm jan avèk sa m sot montre nou talè a. Yeah. Oh, 13 pa 6, ok. Yeah, 13 pa 6, 16 pous. Son cheve k vann mwen di ap chache. Ok? So, se konsa cheve yo fèt, se konsa anndan yo ye, konsa yo prezante. Li jis montre nou la, guys, sa vle di son cheve k gentan vann deja. Mèt li ap vin chèche li talè la. Pita, ap vin chèche li. So, son cheve k gentan, a vle di m p ap jwenn ladan mwen. Wi, ou ka toujou order nan website la. Yo nan website la. A vle di nan website la pou m al order. Guys, menm mwen ki fanmi nan website la pou m ale, li pa vle m achte nan men l pa cash non. Wi, lè w peye sou website la, li pi bon. Li pi bon pou ou. Yeah. Ebyen, ok guys, so, ou fini la? Wi, m ap tann sipò nou. Mèsi deja. M konte sou sipò nou. E lè nou vini, di m se Dayiti ki voye nou, konsa pou nou kapab jwenn discount. Ok, nou tande guys. So, li di depi nou di se Dayiti's Family ki voye nou, pase gen kote pou nou text ansanm avèk li. Yep, nou kapab text. Ok, pase m ap mete link lan, website la, m ap mete l nan ekran, plus m ap mete l nan deskripsyon an, pou nou kapab antre sou li, tout sa. Men ou pa gen kòd non? Tankou si yo bezwen discount, whatever, e chak lè. M ka kreye youn pou li. Ou kapab, ok, yeah. Ok, mes amours, so, mwen te kwè ke se la nou mete fen. Mwen ap tann sipò nou, e li menm li ap tann sipò nou osi. Li gentan di nou, silvouplè, mèsi davans, so l ap tann sipò nou. Ok? Kisa, ou pa gen anyen w ap di ankò? M deja di bye. Mèsi. M ap tann sipò tout moun. Pa bliye kontakte m nan nimewo m te kite a. Ok. Ebyen ok guys. Mèsi anpil. Mèsi, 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 mèsi anpil. N ap wè ankò nan yon lòt pwochèn videyo. Bye! Bye.